konn si se kèk pwoblèm sa l genyen. Sa k pase l ye? Li sòti depi maten pou l pa janm antre, li konn se mwen avè l sèlman k lakay la. Lè l vini fò m di l m pa renmen sa. Ou panse m pa renmen sa l ap fè a menm, menm, menm. Sa m ta fè la? M ta rele l, sa pa janm gen telefòn disponib. Oh, cheri, a pa kite pòt la ka ouvè. Kòman w ye? Chita non. Kòman w ye? Oh, m te la, mwen se kounye a mwen panse ke granfanm nan sòti, konnen mwen avè l te lakay la sèlman. Li sòti depi maten, li pa janm antre menm menm non. Kounye a m ap di ke m ta rele, m pa wè sa pou m fè, mwen Sa l genyen menm? M pa konn sa l genyen, li sòti, mwen pa janm antre, li pa Li pa gen telefòn nan men l? Sa pa janm gen telefòn disponib, m pa bezwen menm rele. Oh, oh. Se la jan m ye di la, kounye a kounye l ap soti pa pou l antre. Wi. Kilè lapolis ki pran l tou, m pa konnen, l pa rele m, li pa di anyen. Li pa di w sa li ye a? M pa konn si l genyen, li depi de jou maten l leve nan kabann se sòti l ap sòti sèlman. Senyè. Kèt mesye! Waw! Mèsi! Oh Senyè, mèsi non pye m pran bal la Bondye. Oh Jezi! Kèt mesye! Sa m pral di Kati la mesye? Waw Bondye! Aprè sa, kisa ou sa regle menm? Kòman w ap fè bèl moun an serye? Ou montre w pa renmen Mexico la, m pap fè ti, m pap fè ti serye pou mwen. Paske w pap regle anyen serye tankou mwen kote ki nan moman an kite mwen, mwen te pa li pa janm chita lakay, pa janm panse sou anyen, bon chaje l pap regle anyen pitit chaje l epi chita lakay, m te menm pran lari mache sèlman rete. Oh, papa m te mouri ak mwen la wi. Kisa? Ou konnen papa m kite tout moun wi, papa m mouri. Chaje l, antouka kòdoleyans paske bon m pa ka di anyen aprè sa kòman manman w ye konnen. Tout moun anfòm, ou konnen mwen m pa sou anyen ki serye. Anyen ki serye m pa regle pitit. Tèt chaje. Jan w vin bèl sa. Ah, dlo ak savon, kisa ankò? Dlo ak savon. M pa gen anyen pou m ba w non. Anyen, anyen pou m ba w non. Pitit e pa m vin chache. Sa vle m pa wè w. Kounye a m pa ka jwenn nan telefòn. Epi telefòn m vin kraze, m jwenn kòb pou m achte telefòn. E yon maten m di, ah m pa fè anyen lakay la, ban m leve m al lakay la. M tande w bri nan pòt la. Ou gen eskanmòtè k vini la, li fout m yon bal nan pye a la nan chòp la. M pa konnen li vini la, misye gade sou mwen nan chòp la. Bon, gade yon bagay. Sa k pase w la? Sa w te gen avè l? Depi maten ou sòti. M pa konnen, m pa gen anyen avèk li, sèlman li vini, li brake sou mwen, li Depi maten ou sòti, lakay la mwen sèl pou nou. Se pa mwen non, se pa mwen non, se pa mwen non sista. Se pa mwen l ap fè m bal ou. Epi kote w t ale menm konsa? Ou pa lopital avè l? Lè anbilans pou ou? Oh Bondye, men ki bagay la mwen. Sa ki sa m pral fè? Yon sèl frè m, silvouplè, kisa m pral fè? M pa konn sa m pral fè non. Wi, ma chérie. Wi. Sa fè lontan wi. Wi, mwen plimen. Pa mete m avè w, ou pa Mezanmi. Oh, pa fè sa. Pa mete m avè w, pou mwen, mwen te sa plis plimen. Sa w vle demen? Pitit, ou konnen. Lè, ou konnen m poze. Aprè sa. Men mwen menm non. Ou poko konn ti mennaj toujou? Laj, èske m ka reponn kesyon sa? Non. M toujou fè ti mache a la rechèch. Konnen, pa ka rele yo se fi w ye. Ou oblije stop ou bon. Si tout fwa m ta jwenn li, m t ap pran chans mwen. M fè jamè lavi. E anplis tou, ou konnen, m pa vrèman gen chans nan yo, malgre m eseye, bon, m pa di pa kalifye, paske seri de moun ki edike, ki trè pwofesyonèl, byen ke se pa sa yon gason ap chèche vrèman. Men mwen, petèt ou ta di m pa gen chans, paske m pa konn pou ki, alòske laj ap rantre, ou pa wè kote w prale, ou pa wè pou kisa w la. Humm! M ap swiv pitit. E ou menm, sa w fè menm? Ou konnen, m poko bezwen. Oh, sa vle di nou toulède Sa pa gen. Nou selibatè? Wi. Ah bon! Hey! Wou! Yo tèlman bay manti. Ah wi, yo manti, yo manti, yo blofè, yo tout bèt. E sa k fè m poze m. Ah vrèman, men tankou ou menm, daprè ou menm, kisa w panse? W ap fè chwa menm, w ap rete konsa oubyen w ap fè kanmenm? Bon, m pa ka rete konsa. Si m rete konsa, m ap ba w manti. Ou konprann mwen? M ap fè yon chwa. M jis poze m. Ou konprann? Ya. Yo menm, li pa sa genlè pap fini pou mwen. Lè misye pap vin ankò m paske m chita la lontan menn. M chita la lontan menn pou lè m chita la antann misye, misye pa vini. Antouka m panse ke misye pa ka trayi baz konsa non. Li pap janm bèf non. Misye pap ka trayi baz konsa. Misye gentan gen randevou ansanm avè m pou l vini, epi pou jodi a li pa ta vini. Mwen chita depi maten m chita la ap tann misye, lè misye pap vini ankò non frè. Fòk mwen. Non, misye pap ka trayi, pap ka trayi baz konsa. Pap ka trayi konsa menm. E m pap pran l nan men misye menm. Konprann? Si moun chi lajan baz dous, epi lè l fini, li pap vin bay sèvis. Fòk misye vin ban m sèvis. Jan l vle a menm. Nenpòt kote m kontre avè l, m ap kenbe misye menm. Se sa pou fè, lè m kontre ak misye, se pou m kenbe misye frè m. Apre sa. Men ou fè jije, m panse, pa di m ou ka pa gen mennaj. Prefere m ou gen zanmi kanmenm. Non. Si? M pa kwè. Poukisa w pa kwè? Mwen menm, bon, mwen, bon lè petèt se jan m abiye, jan m ye. Menm telefòn m pa gen nan men mwen. Oh! Bon, e ti travay la vrèman. Bon, ou t ap fè yon pa fè lòt zanmi. Mwen enposib. Depi l rele m m ap konnen. Ah, ok. Sa vle di toutfwa ta gen yon ijans, zanmi w ap fè w konnen. Ok, enpòtan. Gwo bèl pou sa. Mèsi, ou konnen n ap fè efò. Men mennaj ou ta fè misye frè. Ah non, m pa genyen, m pa genyen. Sou kè w la. Men non, bon, m trè strese. Ta sanble se w gen paske w toujou an souriyan. Yo konn sa m ap sa depi lontan. Tout bon deyò, mwen renmen alò, men mwen. Mwen renmen yon ti kò konsa. Ou konnen depi lè n te lekòl ansanm, ou konnen m te toujou. Kòman yo ka di sa? Te konprann sa? Te toujou anlè a. Te toujou anlè. Antouka, di m, ban mwen konsèy sou sa menm. Sèl konsèy m t ap ba w menm, si w kwaze misye menm, bon se pa la ak misye menm. Sa konsèy m t ap ba w. Misye pale avè l. Pa gen pwoblèm. Li pa lansman ak misye non, m ap just di l sa paske ou te deja ban m randevou men w ap vini pou m pa wè w. Bagay sa yo gade depi maten m chita la menm m chita. Gade kote m chita nan baz m ap tann yon nèg menm ou konprann. Ou konnen m oblije kite baz mwen anlè wi m vin riske vi m la e tandiske e vi m yo la nan zòn nan la. Ou konprann sa m vle di la. Pakèt ti fòkè la ki deja dèyè m deja la. Bagay epi m vin chita la, m vin riske vi m la menm. Kèt men, yo, ann pale de sa menm. Sa e chòdi ki te pran bwa la wi. Depi maten m wè chita la men, men chòdi sa yo. Epi ou pa t gentan di m sa menm. Ann pran pwoblèm Mwen talè m pa prale menm. Sa k fè sa? M pa prale menm paske mwen ta lwen. Monchè, ale monchè, èd misye a. M pa prale vre non frè. Yo men, desann men. M pa prale monchè. Nèg gason sou mòn rive sou fanm. M pa prale monchè, mwen ta lwen. Misye men. Rive sou. Epi ale non frè, w ap ban m nouvèl menn. E fanm ou te bezwen? Pa gen pwoblèm. Mezanmi kòkòt, ou pa gen telefòn tou fè ou menm. Salut. Anfòm? Anfòm? Silvouplè, m ka fè yon ti chita? Kòman nou ye? Lòt bò a la, m ap obsève. M wè vizaj la vrèman briye. Vizaj la vrèman briye. Trè bèl. Mèsi, mèsi. E avan tou, se Bertony. Landy Pierre. Anchante Landy. Ok. Bon, ou abite bò isit la, ou pa abite lwen nan zòn nan la? M pa rete twò lwen. Bon, dabitid, ou konnen se wikenn. Paske, se mwen la kòm dabitid. Men se pou la premyè fwa m wè gason nan zòn nan la. Ah bon. Koz, gen lè lè m vini yo, ou pa la tou, oubyen tou di mwen ke lè w vini yo m pa la. Se kap sa, paske m toujou vini dabitid. Se bò lòt bò a la m te chita avèk zanmi m nan la, m ap pale ansanm avè l epi m glise m wè vizaj la vrèman trè enpresyonan. Mèsi. Trè nice. Mèsi. Vrèman joli, nice. Mwen ta renmen rewè avèk ou. Rewè avèk mwen? Oh, kòm dabitid m toujou vini la, m panse depi w ap vini la. Wè jis m ap kenbe w, vini. Men, èske sa p ap yon pwoblèm jis akòde m nimewo telefòn ou, konsa nou ka pale dèfwa? Èske sa p deranje w? Oh, nimewo telefòn. Mwen kwè, Bondye. Kisa? Ah wi. Se pa, sa pa pwoblèm. Ok. Ok. Mèsi. Landy. Ok, Landy. Fè m tou pa m bò pa m. Black Kenny. Black Kenny. Yeah. Yeah, Landy, anchante Landy, se yon fyète pou mwen pou jwenn mwen jodi a. Ok? Pale. Ou pèdi? Ou kote konnen jennonm nan? Ou pa konprann anyen nan non. Se yon premye fwa de dèyè ou te bezwen konn yon moun osi senp ke sa. Non, non ma chère, non. Ok. Sa m di konsa, se pa sa. Ou te konn lòt ex ou yo, ou te konn yo. Se premye jou ou konn yon moun. Ou gentan damou mesye a la? Kote ou konèt misye? Pou mwen se yon vye moun li ye. Jamè de la vie. Se yon vye moun li ye. Kote ou konn yon vye moun? Men non, jis koutwazi, se aparans moun. Non, non, ou pa antre sou moun konsa. M pa antre sou li, m jis, nou jis chita vini antre. Ou fè bagay ou pèdi tèt ou. Mezanmi moun ye bon tout sa di m tande. Disi la mwen bay nimewo telefòn ou wi. Sa son mal si m ba l nimewo a. Si se mwen ki te ou m t ap oblije gade kiyès moun li ye avan. Premye jou a m pa kwè pou w ba l nimewo telefòn ou la. Pou l al pèsiste. Men sa m di Non, m gentan ba li. Si se mwen ki te ou m pa janm konn chans mwen. Non, non. Se zanmi m ou ye m toujou tande non sa w di. Nou pa konnen, nou pa konnen. Misye pa bon moun. Li pa bon moun. Se zanmi m li ye. M jis pwomèt ou m p ap rele l, men pa sò di m. Pwomèt mwen w p ap rele l. M pa pwomèt ou men m di m p ap rele l. Enben ok. Enben ok, m ale wi. Cheri. Ok. Sa m ye la? Kounye a devan m nan la pou l pran ti gason nan la menm? Sou zantray mwen l ap pase pou l gen nèg sa. Ah, li panse tout tan m t ap anbrase l la. Sa bon anbrase l te ye? He he! Li t ap ri m anpil. But, ban m ale, paske m fè twòp tan la, m pral lakay mwen. Fanm yo la menn, si poko janm vin mesye. Estimé. Sa gen la frè. Sa gen la frè. M pa di w. Pase non menn. Mwen Black Kenny a. Ou bon se ou bon se kanmenm menn. Gad nou a mwen nou la. Fanm sa menm. Pa nan sou menn. Men kòman w ap fè jwe menm nan la menm? Kòman w ap fè jwe menm nan yo? E blòdè m ye menm, e nèg pa m ye. Se nèg ke m te fout yon bal wi menn. E blòdè m ye menm, e blòdè m ye. M te di w an ale, ou te di m konsa ou se fanm m bezwen bay, ou te minimize zak la, ou di ou bezwen m jere w fanm. M pa vle ale men, mwen ka fon jan lage w. Poukisa w al gouye lòt fè nwa menm? Mesye, yo, ann pale de sa ankò menm. Ti vagabon an fè m rayi l menm, li fè m pa wè l li pa vini. Misye p ap vini ankò non. Misye p ap vini ankò non. Se yon move nèg. Sa n ap fè menm? Fòk n ale menm, fòk n ale, fòk n ale. Men n ale fòk n ale. N ale. dòmi lè m ap pede wè. Ou kwè e pa mwen menm ki fè, ki koz yo bay nèg la katouch la menm. Kyèt menm. Rasta sa la, m pa ka pa fè misye kanmenm m ap tiye misye. Se aksyon sa m di fanm nan la, menm ke m pa tiye l, fò m ta mèt misye katouch la. Si misye tiye m, tiye piti a la, e mwen menm, kot manje m ye? Kyèt menm. Alò, m bezwen w menm pou n pale non.